Hello mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Valérie e ki ta vle fè yon ti pale avè nou jodi an konsènan de imigrasyon e pli presizeman nan konsènan de pwogram Biden nan. Paske mwen toujou di gon pakèt moun ki pa konnen kòman afè imigrasyon ye ki fè ke yo toujou ap fè sousi lè ke yo jwenn yon repons ki pa an favè yo e ke yo panse ke uscis pa renmen yo oubyen yo pa gen chans, non, se pa konsa bagay la ye mes amours. Ou menm ki poko abòne a chanèl lan, please, lè w fin gade videyo sa, m ta renmen pou ta kapab abòne e fè zanmi w avèk fanmi w abòne paske mwen bezwen genyen 1000 abòne, mwen travay anpil. Malerezman m poko janm ka genyen e m pap dekouraje, m ap travay plis toujou. Alò ke lè nou fin tande gade videyo sa, m ta renmen ke pou nou kapab ban m yon like, kòmante epi fè m rive 1000 abòne. Ok, kòm mwen toujou di, afè imigrasyon, imigrasyon gen anpil detay ladan l paske chak fòm yo, yo gen yon fason ke e ou kapab, kòman m ta di sa, yo chak genyen etap pa yo, ok, e se youn nan rezon ki fè ke pwogram Biden nan bay anpil moun pwoblèm, paske se pou la premyè fwa Ayisyen genyen yon pwogram konsa, yo pa konnen kòman sa mache. E lòt bagay m kapab di, nan lavi fò toujou genyen plan B, fò pa genyen plan A sèlman. Lè ke ou antame yon bagay oubyen ou gen yon plan, ok, e fò toujou di ok si plan A pa mache men plan B a. Alò ke ti pale sa se plis pou moun Biden yo. Nou konnen ke se uscis k ap pran desizyon pou konnen ki moun ki konfime ak ki moun ki pa konfime. Lè ke genyen yon alèt oubyen yon chanjman k ap fèt nan pwogram nan, se pou nou mete konpreyansyon nou deyò oubyen mete ouvè zòrèy nou byen laj pou nou kapab konprann, pou nou pa pran movèz enfòmasyon nan men moun. Alò ke nou konnen ke se yon sponsor ki pou fill aplikasyon an pou nou, no matter what, ou pa ka fè l pou ou, pou kont ou, e bagay ke tout moun konnen deja. Sponsor a ta renmen ke yo apwouve w, men se pa li menm ki pral fòse uscis pou l apwouve w. Alò ke jiska prezan, pa gen moun ki konnen kòman yo chwazi moun yo. Paske gen moun ki genyen bon, e ki gen, yo pa gen financial problem, yo still deny moun yo konsa. Gen moun tou, yo fill yon kantite de moun, e yo konfime kèlke ladan yo, yo deny rès la. E kisa yo toujou di pou reaplike pou moun nan? Otomatikman ke yo pase sou aplikasyon nou an, yo pa jwenn anyen ki manke, alò ke yo kapab pran yon desizyon konsa. Yo gen dwa pase sou li tou, yo gade l, yo pa pran desizyon. Jan m di an, pa janm gen moun ki konnen kòman sa fèt. Dènyèman, mwen te poste yon videyo kote tout moun t ap fè sousi paske yo te jwenn anpil moun ki pa konfime. Men pa gen moun ki konnen rezon an. Gen anpil moun ki kapab fè yon imajinasyon, yo di petèt se rezon sa, petèt se lòt rezon, petèt se paske y ap fè yon netwayaj nan sistèm nan ki fè ke sa rive. Men sa m ap di nou jodi a. Si yo apwouve w, n ap di Bondye mèsi e w ap fè tout sa w kapab pou fè CBP One ou, pou gen otorizasyon vwayaj ou e vwayaje pli vit ke posib pou kapab rive nan Etazini, pou kapab gen yon lavi miyò. No matter what, now, m kapab di USA mye ke pwòp peyi nou Ayiti. Peyi nou se yon bèl peyi li ye, men malerezman, pa gen moun ki ka viv ladan li e vivab. Si ke ou ta ouvè email ou, e ou wè ou pa konfime, ou pa sipoze genyen dlo nan zye, paske nan lavi an gen pozitivite, gen negativite, gen repons ke w ap tann, li kapab pozitif, li kapab negatif. Mwen konnen ke tout moun ta renmen pou sa y ap regle pou l kapab jwenn yon repons ki pozitif. Men toujou prepare mental health, kòm m toujou di, ok, pou kapab, lè li negatif lan, pou konnen kisa pou fè. Paske si ou just rete pou di, Oh, mwen menm, mwen pa yon moun ki negatif, mwen pozitif, mwen konnen m ap mache. Byen si, mwen menm tou, mwen se yon moun ki trè pozitif, lè m ap regle yon bagay, mwen toujou met nan tèt mwen, l ap reyalize. Men atansyon, quand il s'agit yon bagay, li pa depan de ou menm sèlman, li depan de lòm nan tou, toujou atann ke kapab genyen yon repons ki non. Mwen konnen gen anpil moun ki pral di, wi, mwen se yon moun ki kwè nan Bondye, li kapab non, men Bondye fè l wi, byen si. E poukwa pa sa rive souvan, e ke li kapab te non, epi moun nan rete l di wi, men nou konnen non an egziste tou. Mete nan tèt ou, si yo di non, ke yo p ap konfime w, e pa gen posiblite ankò pou jwenn moun sa ki te fil aplikasyon an pou ou, ke pou l refil li ankò, ebyen fòk ou gen plan B. M pa pral di w plan B a men kòman l ye, paske chak moun se yon moun, chak moun konnen kisa ke li kapab an mezi pou l fè. Ok, paske m konnen gen moun ki pou kont yo, se te yon favè yon moun te fè, li te fil aplikasyon pou swa yon zanmi oubyen yon fanmi. Paske gen de fanmi ki konn fè yon bagay, li pa fè li a pwòp gren, li pa fè l avèk tout kè li, li just di ban m fè entèl yon favè paske sa p ap koute m anyen. Kèlkeswa se yon favè ke yo te fè w, kèlkeswa moun nan te fè l a tout kè w, a tout kè l, kèlkeswa moun nan te, se kòb li te pran nan men w, ke l te fè l pou ou, jan m di an, si w konfime, alelouya, nou di Bondye mèsi. Men si w pa konfime tou, kèlkeswa ou te fi, kèlkeswa ou te gason, aranje nou pou nou gen plan B a, pou nou konnen kisa n ap fè, paske Ayiti nou an, ke yo te rele la perle des Antilles an, ke yo te konn ap rele Ayiti cheri a, enben mwen m pa konn ki Ayiti ke li, li stil Ayiti wi, men li pa la perle des Antilles. Se pa yon kote ke menm bèt ka viv, alevwa pou moun ta viv. Alò, mes amours, prepare plan B nou an ka ke si bagay la mal pase nan pwogram Biden nan pou nou, epi nou menm pou nou ka konnen kisa pou nou fè. Si nou pa fè sa, mwen konnen kap gen moun kap fè sik, gen moun kap fè tansyon, gen moun kap di lavi yo fini. Non, cheri, lavi w pa fini. Ok, frè m, sè m yo, lavi nou pa fini si ke yo pa konfime nou. Tout moun ke yo pat konfime dènyèman la, lavi nou pa fini. E tout moun yo genyen pou yo pa konfime yo pi devan, lavi nou pa fini. Bondye gen plan pa l pou nou. Ok, Bondye gen plan pa l. Paske Bondye p ap janm kite si w gen madanm, ou gen pitit pou l ta kite w nan peyi sa. Oubyen si se yon fi ou gen mari, ou gen pitit, ou gen manman, ou gen tout moun sou kont ou pou l ta kite, pou w ta nan peyi sa kote moun ap manje moun tou kri. Kote moun ap asasine moun, kote moun ap rache moun, tankou se lè y ap rache vyann sou tab mache anba. Mwen konnen peyi Ayiti se yon peyi ki envivab. Alò, mes amours, mwen pa vle videyo a twò long, please, prepare mental health nou epi pou nou kapab konnen kisa pou nou fè si an ka ke nou pa ta konfime. Ok, paske si pat genyen pwogram nou t ap aranje nou yon fason pou nou kite peyi a. Mwen konnen gen moun ki pa gen posiblite, gen moun ki pa gen lajan, mwen konnen gen moun ki pa menm gen kòb pou yo ta ka menm mete yon viza Sendomeng. Malgre Dominican Republic pa bon, li pa bon, men mwen konnen ke gen moun k ap aranje yon fason kanmenm pou yo kapab kite Ayiti pou y ale yon lòt kote, men gen moun ki pa kapab vrèman. Antouka, tout moun ki kapab, tout moun ki pa kapab, o non de Jezi, mwen konnen ke n ap konfime. Ok, jan m di an, prepare nou, prepare plan B nou an ka ke. Pa fè tèt nou cho, pa kite moun pale anpil nan tèt nou, paske social media yo se menm bagay yo toujou ap di nou, bagay lan pa konplike. Nou bezwen tcheke case nou pou nou wè si nou konfime, pou nou pa, si nou pa konfime, gen plizyè fason. Premyè fason se ale sou email ou pou wè si yo voye email pou ou. Dezyèm bagay se sign in avèk USCIS. E twazyèm bagay, ou klike myuscis.com, case status, epi ou mete nimewo case lan, epi w ap konnen si w apwouve a si w pa apwouve. Ou pa bezwen peye lajan pou yo tcheke pou ou, afè bagay pousantaj adwat, pousantaj agoch, tout se blòf. Pa gen anyen k ap mache avèk bagay pousantaj sa. Ok? Alò ke piga nou depanse kòb nou, prefere nou kite ti kòb sa yo, la n a mete l nan pòch nou pou lè n ap vini. Jan mwen di tout moun ki konfime deja ki vini nan Amerika, mwen toujou di yo welcome to America. E moun ki poko vini yo, mwen konnen ke nan yon tan ki pa twò lwen, n ap jwenn yon repons. E m swete repons ke n ap tann nan pou li pozitif. An ka ke l ta negatif, mes amours, chache gen plan B a pou nou konnen kisa n ap fè. Paske lavi a se konsa l ye, piga nou bese lè bra, se pou nou mete fòm nou menm medam mete pantalèt nou nan tay nou, nou menm mesye mete sentiwon nou nan tay nou pou nou kapab fè fas a avèk tout sa k ap vini aprè rezilta. Paske mwen konnen se fanm vanyan nou ye, mwen konnen se gason vanyan nou ye, mwen konnen fanm ak gason an Ayiti, mwen konnen se moun ki pa janm bese lè bra, mwen konnen se gran sòlda ke nou ye, alò ke pou prepare nou pou kèlkeswa rezilta. Alò ke mwen di tout moun, good luck. Ok, mes amours, à la prochaine. Pa bliye kòmante, pataje, like, e please, fè m rive avèk 1000 abòne paske mwen merite sa. Kèlkeswa kesyon ke nou ta genyen pou nou ta poze, n a fè m konnen. Si nou pa gen kesyon, ok. Si se yon moun tou se sou rezidans ke li ye, li gen kesyon, li ka poze l. Sou bagay Biden, ou ka poze l. E si yon moun tou genyen lòt kesyon, kèlkeswa kesyon, li kapab ap poze. Depi m konnen, m ap reponn nou. E pwochèn fwa, mwen genyen pou m fè yon lòt videyo pou m pale plis de imigrasyon. Bisous, bisous, mes amours. À la prochaine.